vini, e Jezi Kris te vin oblije di, kounye a, nou pa bezwen yo fè tout kalite bann ofrann sa yo, ni ofrann bèt pou di Bondye mèsi, ni pou mande padon pou peche yo. Men kounye a la, Senyè a vini, li bay chak moun ki la yon tit, oubyen li bay nou chak la yon non. Nou tout ki la, nou se, m ap di l an kreyòl, nou se prèt. Men si m pale de sakrifikatè, nou antre nan pati fransè. Nou tout ki la, nou se prèt. E yo di nou, ki wòl prèt lan? Alò, nou t ap tande sè a talè a ki t ap bay temwanyaj lan. Men n ap di sè, alò m byen kontan ou wè manman w, papa w, e se priye yo priye ansanm avèk ou. Alò n ap di sa pou tout jèn yo. Chak jèn k ap fè yon chwa, moun w ap chwazi an, ou dwe chwazi yon dam de priyè, yon sèvant de Dye. E alò m pa di konsa ke pou kite lòt yo, non, Bondye avè w. Tout fwa ke l nan volonte Bondye, Bondye ka transfòme yo. Men lè w vin ou fè, ou nan kay la ansanm avèk yon sèvitè, sèvant de Dye, monchè, lè timoun nan malad, monchè, ou konn sa y ap fè, se priyè y ap mare. Alò m ankouraje w sè, si w poko gen mennaj, oubyen si w ta genyen kèk moun tou, alò ankouraje pou l pwoche pi pre. Men si w poko genyen tou, desann sou jenou pou di, Senyè, mwen ta renmen jan manman m ak papa m fè a, lè m vin gen fwaye pa m nan, m ta gen yon timoun ki nan men m konsa pou m fè l menm jan tou oubyen pi plis pase yo. Dye e ban nou non an e li rele nou prèt. Yo di nou wòl prèt lan se pou kapab ofri dè sakrifis. Tankou gon bagay Senyè a fè, li separe mwen menm ansanm avèk ou, m ap fè yon imajinasyon pou m ap di si Senyè a pa t mete m kòm prèt, gen bagay k ap travèse m, kòman chak jou m ta pral parèt devan yon prèt pou m t ap esplike prèt la tout sa k ap pase m. Gen bagay k ap pase w egzakteman, ou fè ou m dakò, ou rete l prive, ou kenbe l prive menm avèk Bondye ki pa bon pou ou. Pafwa ou ta parèt devan Bondye pou ta lapriyè e men tèlman lè w vin gade sa grav ou di ou pap lapriyè sou li, m a mande Bondye padon e aprè. Pa kite tan pase sou peche w fè yo. Bondye beni w tande. Pa kite tan pase sou peche w fè. Sa fè ke nou sot poze w kesyon talè a pou mande w èske w konn. Èske w konn enpòtans ou? Enpòtans ou. Paske gen moun ki pa bay tèt yo valè. Moun nan viv nenpòt ki fason, men m ap di w aswè a se bay tèt ou valè paske w se yon sakrifikatè. Lè m ap kontwole tout pakou mesye sakrifikatè yo, m ap pran de sèvitè nan Bib la Dye te fè yon esperyans avèk yo ki se Ezekyèl ansanm avèk Zakari. Dye fè yon esperyans avèk Ezekyèl kòm yon pwofèt, pandan pwofèt Ezekyèl ap bay mesaj epi pèp la menm rete nan tè di, M al swiv yon bagay e pou m kapab di ou menm bay tèt ou enpòtans ankò. Lè m al kontwole m ap kote nan chapit 3, Dye fè sa l rele Ezekyèl pou di Ezekyèl, si yon moun te tanmen fè m pa pran sa e moun ki te ap fè sa ki mal la non, m ap pran sèlman ki t ap viv e nan sa e fè sa ki dwat la. Si yon moun ta fè sa ki dwat epi li vin abandone chemen li oubyen li vin kite chemen lafwa, E si m voye w avèti l pou w ta di l kite chemen e li pran, alò, l ap mouri pou tèt peche l yo. M ap bliye tout byen l te konn fè e li te konn ap fè yo, oubyen tout jan l te konn ap mache dwat yo, men m ap rann ou responsab li. 2, Lòske Ezekyèl ap kontinye pale avèk Dye, Dye ap pale avèk Ezekyèl, li gon moman ou pral wè Dye pral rive pou l di Ezekyèl, M ap fèmen w andedan yon kay. Antanke yon pwofèt, e yo di nou, nou konnen sa pi byen pase m, yon pwofèt se bouch Bondye an gwo. E m ap fèmen w yon kote, e ou p ap gen lalwa pou w kapab soti pou w al bay okenn mesaj ankò. Ki sa l vin fè? Li vin antre e Ezekyèl, epi nan moman l pral mete Ezekyèl deyò a, li mete Ezekyèl deyò tou bèbè. Bondye beni w wi. Kounye a, Ezekyèl vin pa ka di pèp la ki sa Bondye vle. Sa fè w wè tèm nan k ap trete an, ki di ki tip de plant ou ye lakay Bondye? Ki tip de plant? Sa vle di, lè m al gade nan tèm nan, tèm nan pa joure pèsòn, men Tèm nan gen yon lanmou ladan l k ap debòde. Bondye beni w wi. Ki tip de plant priye lakay Bondye. Sa vle di kounye a la, nan fason yo poze kesyon an, ou pral wè kòman ou pral defini repons lan antanke yon sakrifikatè. Se vre, mesye yo parèt ansanm avèk tèm nan, yo lage l legliz la, tout moun ap tande l, m kwè lemonn antye ap tande tèm nan, malgre yo pa la, men se ou menm ki ap viv reyalite a, men se ki kòman ou jere l. E tèm nan k ap trete, k ap pale de ki tip de plant ou ye a. Paske yon sakrifikatè konn enpòtans li, li konnen lè l fè byen ak lè l fè mal. Lè sakrifikatè a pral parèt devan Bondye, yo di nou sakrifikatè a gen pou l ofri yon ofrann pou tèt pa l, pandan l pral fè ofrann pou mwen menm avèk ou a. Bondye beni w. Pandan l pral fè ofrann pou mwen menm ansanm avèk ou, pou l pral mande Bondye pou l fè nou gras, li menm li gen pou l parèt an premye pozisyon pou l al mande padon pou pwòp tèt pa l an premye. Kounye a la, sa k vin pase? Jezi Kris parèt, li retire mwen menm ansanm avèk ou, e nan al esplike, alò, yo di nou jiskesi, e y ap fè l toujou, se nan legliz katolik yo, w ap wè, Bondye fè nou gras wi, pa t pase la, ni moun ki konnen l la, ki pase la, e w ap konnen pi byen sa m pral di a. Mari, ou se manman Bondye, en, nou se pechè, lapriyè pou nou jodi a, ak lè nou prèt pou mouri. Apre sa, lè li parèt devan pè a, oubyen m pa konnen, devan pè a, yo pa devan pè a, epi yo kòmanse ap esplike pè a, poutan pè a li menm li pi mal pase w. Bondye beni w wi. Yo kòmanse ap esplike pè a, kounye a la menm lè yo di moun ki kominye yo ki di sa, m pa konnen. Yo di menm lè moun nan pa fè peche, e pa fè bagay, fòk li parèt devan pè a pou l di pè, pou l ka kominye, pou l di konsa l te fè pe. Alò pa gen moun ki pa fè peche non. Alò se byen, pa gen moun ki pa fè peche. Men, lè m ap fin gade kòman Dye retire m, gen bagay ou fè lè w ta pral parèt devan prèt la oubyen devan pastè pou w ta esplike pastè bagay yo, an verite w pa t ap gen fòs, ou ta pral pase anlè pou w ta bay yon manti kanmenm, paske gen de bagay ou fè ou pa ka esplike pèsòn. Sa fè ke m di w konsa ke bay tèt ou enpòtans. Paske lòske Dye mete w kòm yon sakrifikatè, sakrifikatè, w ap pral wè nan liv Ebre a, lòske yo di nou konsa ke, e sou lotèl la, ofrann ki fèt sou lotèl la, pa gen okenn prèt k ap ka manje ofrann sa, k ap ka pran ladan l. Nou te konn istwa deja, nou te di l deja. Nou te wè ki sa k pase lè ofrann yo fèt oubyen lè y ap brile sakrifis yo, kòman mesye yon seri de fouchèt e ki gen oubyen dan, y ap pran pi bèl moso vyann yo. Sa fè yo pran l e paske ofrann nan, e lotèl la te bati pou zye te kapab wè l, men lotèl mwen menm ansanm avè nou an, li bati andedan, andan kè nou. Lè nou fè sa, nou fè yon peche, nou sèlman gen aksè pou nou parèt devan Bondye. Paske, pawòl la di, pou gen de priyè m pral bezwen fè devan Bondye, m bezwen desann mwen devan Bondye. Paske pawòl la di, qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? De l'Éternel. E tèlman lòm nan vin bliye enpòtans yo, pandan y ap fè priyè a, alò m ta swete si w te konn fè l konsa, pa fè l ankò. Se yon konsèy. E pandan y ap fè priyè a, y ap priye konsa, yo di, Papa, mwen priye w, m pa priye w paske mwen bon, mwen di mwen merite. Pandan y ap priye avèk yon maladi, wi, pandan y ap priye pou yon moun, wi, ki mande yon èd priyè, Papa, mwen, kòman? E, Papa, mwen priye w, mwen pa priye w paske mwen bon, mwen di mwen merite, men m priye w o non de Jezi. M dakò ou pa di, men tande byen, tèks lan di, moun ki ka parèt devan w pou al mande pou fè yon moun gras, se yon moun ki sen. Sa vle di, si w bezwen al priye pou sè entèl, pou frè entèl, ou bezwen mennen yon vi de santifikasyon. E pa lè m rive devan malad la, mwen di, Senyè, mwen priye w konsa, m pa priye w paske m bon, mwen di. Men Senyè pa mande moun ki pa bon pou vin fè priyè, men mande yon sen vin priye avèk maladi a. E sa fè gen moun ki tèlman ap bafwe, yo manke konprann la parole de Dieu, andedan e ki tip de plant ke w ye, m al gade gen de pye bwa. Gen de pye bwa. Sa fè ke m ap di ansanm avèk mesye dirijan yo pou yo kapab voye zye sou de pye bwa sa yo. Ki pye bwa yo ye? Gon pye bwa yo wè kap e fèy li ap grennen. Bondye avè w. Pandan yo wè pye bwa, fèy li ap grennen, men yo manke konprann enpòtans e ki sa k ap pase. Gen bwa ou wè ki jete fèy, sa vle di li gon lòt sezon l ap jete fèy pou l kapab reprann, pou l kapab fleri. Men gen bwa ou wè k ap jete. Bondye avè w. Sa fè m ankouraje ansanm avè mesye lidè m yo, se pou nou degaje nou, pou nou louvri zye nou sou moun k ap pote parese yo, ki pa vle avanse. E m ap di w, advèsè a itilize yon bagay pou l kapab fè ou mete w nan divizyon avèk komite, m p ap di avèk pastè a. Li itilize yon bagay pou mete w nan divizyon, li fè w pa ka konprann pastè a, li fè w pa ka konprann komite a. Lòske li vin itilize sa, kounye a menm pase w ap pase, menm bonjou w p ap di l. Kounye a pou ki rezon? Paske l fè w, gade, li mete yon bagay andedan, li fè w gwo andedan. Men m ap di w sa k pase, ou menm ki te gen pwoblèm avèk dirijan nan fen karantèn sa, pandan y ap di ki tip de pèp ke w ye, pandan w ap tande mesaj, pandan w ap tande lapawòl, ou bezwen retounen pou vin konfese. E m ap di w si w pa konfese an verite, ou se yon pyebwa k ap, gade, k ap jete fèy. An verite, w ap rete konsa, w ap sèch, paske pawòl la di, se moun ki sèk k ap antre nan syèl. Ou wè, w ap jete fèy, ou nan kenbe moun sou kè. E chak moun ou kenbe sou kè, se fèy k ap gen. Bondye beni w. Tout moun ou kenbe sou kè, se fèy k ap gen. Gade, lè w wè pye, gade, ou wè fèy la ap grennen konsa, se pa fleri, e pa sezon, se mouri l pral mouri, li pral mouri. Li gen yon lòt pyebwa ankò. Sa fè ke mwen renmen tèm nan ki di ki tip de plant ke ou ye lakay Bondye. Li gen yon lòt pyebwa ankò, m ap mande avèk dirijan yo ankò. Voye zye sou yo pou mwen. Bondye beni w sèvitè. E voye zye sou yo pou mwen. Gon seri de pyebwa, pyebwa yo kòmanse donnen. Bondye avè w wi. Yo donnen, yo donnen. Men lòske yo vin antre nan yon relijyon ki rele tripotay. Bondye avè w. M pral montre w yon bagay la wi. Lòske yo vin rantre nan yon relijyon tripotay, pyebwa t ap donnen, epi kounye a la, lòske l vin rantre nan relijyon sa, kounye a rasin li te konn ap pwofite, ap lonje anba pou te jwenn avèk yon ti frechè, kounye a rasin ki te konn ap desann la, mayoka vin manje l. La ou vin jwenn pyebwa sa yo, yo mouri a tout donn yo. Pa konn kilès moun, konbyen moun ki te koumanse donnen nan pran nan resevwa tripotay, kounye a koumanse ap depafini. E si ou pa gintan mande Senyè a pou l kapab vrèman leve, pou l voye yon lapli, pou kapab vrèman tonbe an verite, pou jan kantik lan ap chante, pou l ap di, pou l ap fè ke pou chalè mond lan pa seche nanm ou, an verite w ap mouri avèk tout donn yo. Ala regrètman pou mwen m ap tounen epi kounye a alelouya gen dlo ki pa menm gintan rive konsève, gen dlo ki pa menm gintan rive bon alelouya. Gade se vre mèt jaden an te wè pyebwa te byen fleri, li te koumanse ap konte sou li, pari te koumanse ap kase sou do, gade pari te koumanse ap kase sou do pyebwa, men pandan pyebwa koumanse alelouya li pote fwi a, l ap donnen, alòske l kite mayoka vin manje, epi lè l gade li wè, gade, li pèdi tout donn yo, anyen pa konsève. Ki tip de plant ke w ye lakay Bondye pou m ap donnen? Moun ki plante m nan pa ka jwenn yon grenn mango. Mango a loray tonbe sou li. Se vre l te donnen anpil se vre, men alelouya, lòske l mouri, gade li pa t gintan matrite, pa gade menm bèt pa bezwen l. Menm bèt pa bezwen l paske li pa t gintan matrite. Se sa fè ke m ap di w, frekante moun ki gen relasyon avèk Bondye. Paske ou twò, ou gade, ou twò jèn. Se sa Timote a di, e Pòl ap di avèk Timote. Li di Timote, pa kite pèsòn pase w nan betiz, paske w twò jèn. Men w se pou tounen yon egzanp pou moun, gade pou kiyès moun li mande w tounen egzanp lan? Li pa mande w al tounen egzanp pou moun ki payen non. Li mande w, men se pou tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo, nan jan ou pale, nan jan w mennen tèt ou, nan jan w gen renmen, nan jan w gen konfyans, nan jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte bon, ak volonte Bondye. Pa fè moun di, mwen regrèt mache nan menm legliz avè w. Ki tip de plant? Sa fè ke nan entwodiksyon nou sot di, moun ke tèm nan te trete pou li a, e Dye te voye pou li a, m kwè ke li repanti, si l la. E si l pa la tou, w a fay voye di lè pa l la rive pou l bay tèt li enpòtans. Paske sa te koz mwen pa t kapab an relasyon avèk Bondye a, se moun mwen te vin ki t ap pote tripotay ban mwen an. Pandan m nan konstriksyon an, Pandan m ap travay la, epi kote moun ap bay vye blag sans se la m ye. Enben gade, ou konn sa pase, don nou yo kòmanse ap tonbe, tande. Don nou yo ap paske gen de moun ou chita ansanm avèk li, ou konn sa l fè? Li koupe relasyon Sentespri ant ou menm avèk Sentespri. Men poutan, Pòl ap di, avèk lasistans Sentespri ki nan kè nou an, nou gen dwa prezante devan Bondye kòm sakrifikatè. Sa vle di, depi moun nan pa gen Sentespri Bondye nan lavi l, an verite ou p ap ka parèt pou Bondye a, pou ki apa pou Bondye a. Sa fè ke m ap di w, gade, eseye tcheke motè lavi w, tande byeneme. Bondye beni w. Eseye tcheke motè lavi w, paske Sentespri a se yon kouran 220. Lòske l gade, lòske l andedan w, se pou tout zòn nan anba yon pwoteksyon. Bondye avè w. Lè m ap gade istwa Elize, pandan yo pran mò a, yo pral antere mò a, tout paran mò a ap kriye. Pandan paran mò a, dlo gade dlo pa ka nan, pa ka rete, pa ka seche nan zye yo. Epi pandan yo fè sa, yo rive, yo mete mò a atè pou yo kapab vrèman fouye twou a. Epi gade sa m renmen nan tèks la, kèèt, Bondye beni w wi sèvitè, sèvant mwen yo. Sa m renmen nan tèks la, li di pandan se pa menm mò a ki kontre avèk zòs mò Elize a non, yo mete sèkèy la sou kisa? Sou zo a, epi yo di mò a leve! Sa vle di, se pou menm lè ou nan kò sa, se pou w ap bay dyab pwoblèm. Menm lè yo antere w, yo pa ka vin devan moun nan semityè akoz de ou menm. Amen. Men ou bezwen bay tèt ou enpòtans. Si w pa bay tèt ou enpòtans, pa gen pèsòn k ap respekte w. Menm si w ta pran pòz ou respekte moun, ou pran pòz w ap pale avè moun byen, men depi w pa respekte tèt ou, moun ki konnen pa respekte tèt yo konnen byen, m pa bezwen al defini l pou m al di w nan ki fason ou pa bay tèt ou valè, nan ki fason w ap meprize tèt ou, ou konnen byen. Alelouya! Ou konnen, m pa pral nan defini l. Ou pa menm bezwen poze kesyon, poze tèt ou kesyon antanke sakrifikatè. E sakrifikatè m yo, nou menm ki chita la, poze tèt nou kesyon. Poze tèt nou kesyon, paske pawòl la di, moun ki ka parèt sou mòn nan, se yon moun ki pa bay, ki pa peze dwèt yo atè, ki pa fè sèman pou twonpe moun. Sa vle di, si m te konn twonpe moun, antanke yon sakrifikatè, yo voye, ey pastè, ann ale pou al priye ansanm avèk entèl. Ey sèvant, ann ale pou al priye avèk entèl. Gade, gen moun k al priye avèk moun nan, li pa t menm ka ale, men li pa vle pou moun konn afè l, li oblije li ale, lè maladi a vin pi mal. Men se ou menm ki koz, paske w pa bay Sentespri plas pou debòde avèk temwanyaj la. Kantik la di, fòk mwen di ou ki kote Kris te pran m. Pou pa konprann mwen te fèt moun de byen. Mwen t ap neye nan peche lwen Bondye. Amou Jezi fè mwen gras li chwazi. Fòk mwen di ou, mwen di ou ki kote Kris te pran m. Pou pa konprann, sa se konsyans k ap pale wi. Mwen t ap neye nan peche lwen Bondye. Fè mwen gras, mwen pa konnen. Tande, sa se konsyans moun nan, lòske li konnen ke li te soti nan pozisyon, li ap vini peche a, kounye a la l ap di, l ap esplike moun k ap tande yo, kòman kote moun te soti avè li, ki kote l ye jodi a. Alelouya. Zanmi mwen yo, se pa blag pou moun pa konprann. Èske sa w di a se yon bagay ki reyalite? Sa atche. Èske m pa. Mwen pa konnen. kalite plant ke w ye. Bay tèt ou valè si w konnen ke w se yon plant espesyal. Bay tèt ou valè si w konnen ke w ap prepare pou al nan Galata. Bay tèt ou valè paske ou se yon anbasadè. Ann pa kouri pou la parole de Dieu men kouri pou peche pito. Gen moun ki gen kè, yo pa ka pran pozisyon kont peche, men yo pran pozisyon kont la pawòl. Y ap korije w pou yo di w konsa ke pawòl sa w repete a, se pa nan tèks sa Bib la di l. Men m dakò se vre, men m di w pou repan, pou w repanti avèk grenn pawòl mwen preche a. Mwen dakò, paske w ap korije m. Mwen dakò, men si w te gade, ou te pran yon pozisyon konsa, pou te di peche sa a, k ap vle ki vle debòde nan mwen an, pandan m sot tande lapawòl. Bondye beni w. M p ap tèlman kenbe anpil. M ap di w yon bagay. Li gen yon sè. E men avèk yon pastè. Lè avèk pastè a te konn tonbe plizyè fwa. Pastè a te kòmanse ap bay konsèy. Pandan l t ap bay konsèy, e paske, e an gwo, mari an manke travay. Epi pastè a ap di l ki medikaman pou l bwè, epi poutan pastè a pa bay medikaman. E nan apre yon tan, se yon bagay ki pase tèlman twò lontan ke n ap esplike w la. Pastè a vin eseye pou l bay vag. Epi sè a vin tounen, l rele pastè, l di, pastè, fòk nou kontinye fè sa ke nou t ap fè. Pastè a di l, enben, nou p ap janm repanti pou nou sove. Epi fò fon ti bay vag. E nan mwa k sot pase an, sèvitè ap esplike mwen kòman e dam nan vin retounen ankò. Li rantre, li e pandan mari l al travay, epi l rantre e li ap fè yo, l ap fè videyo kote l sot benyen, l ap al jwenn pastè a, li regrete tout tounen jan manman l papa l te fè. Epi, pandan m pase kote sèvitè an, epi pandan m rele l, sèvitè a pa fè fèmen telefòn nan. Epi fè m sa konsa, epi di m pa pale. Lè l fè sa, m antre, epi m ap gade kòman dam nan ap chanje rad sou li, jan manman l, papa l te fè l la. Bondye beni w wi. Epi dam nan ap pran sentsèn. L ap chante nan gwoup. Sa fè ke travay mesye yo fè a pou voye di yo ki tip de plant nou ye lakay Bondye. Menm lè li pa ta pou nou, men pou mesaj la chache mèt li. Bondye beni w wi, pou mesaj la chache mèt li. E annapre li retounen kote pastè an. Pou m kapab koupe sa rapid, pandan l parèt, epi pastè fè m sere yon kote, epi pou l kapab blanmè l. Men paske Bondye fè sèvitè a gras wi, Bondye beni w wi. Se paske Bondye fè l gras. Peche a rive yon degre, se pa sèlman fè e pou w tolere l, men se ou rive yon degre se pou avili peche a. E si w pa avili peche a, peche a pa avili w a. E lè se peche ki avili w, pitit fi m, pitit gason m yo, an verite, yo fè anpil moun chite wi. Bondye beni w wi. Lè se peche ki avili yon moun legliz, m pap di sèvant sèvitè, paske sèvant sèvitè a pa pral, eskize lespresyon, m ap repete l jan Bib la di, pa pral nan malpwòpte konsa. Lè se peche tande ki avili w, an verite, men fè anpil moun chite. E atake pastè fin blame l, pastè di l konsa l pase, alò konsèy sa la pou yon moun si w ta konsa andedan. Li di w konnen pandan ke m ap ankouraje w pou w ta rete nan betiz sa, lè m avè w nou rive nan lanfè a, nou tout ap gen menm konesans nou sou nou. Bon tande nou wi. Li di kounye a la ou pral repwoche, ou pral di pastè, ou te dwe di m non nou p ap fè l paske w se yon lidè. Gen lidè k ap pran tèt pi fèb yo olye pou yo ankouraje yo, pou men. men yo pito mennen yo nan peche. Men m ap di w sa k pase, grenn nan w tande yo di konsa ke ki te vin leve anba lòt yo, sa vle di yo pa di se antre yo vin antre, li vin antre non, men gon ènmi k pase ki plante l. Men pandan ènmi an plante l la, Kounye a la, ou menm ki wè l li pre w la, se gintan al avili l. Si mesye yo pa bay gintan di, men, èske se pa sèlman bon grenn ou te plante? An gwo, kòman k fè w wè grenn sa leve la? Pou mèt la te vin bay esplikasyon, se pandan m ap fè yon ti kabicha, epi gen yon ènmi m ki pase, ki simen l. Si li gade pa t al gintan avili l pou l t al vrèman pran mès li yo, sa vle di ou pa konn kote sa ta pral rive. Men, li ta pral mare ansanm avèk li. Men gintan avili li pa kapab. Sèvant lan ale avèk tout dlo nan zye l, li wont. Ou konn sa ènmi an menm ap di? L ap di m pou m pare tèt mwen pou l wè m tou. Men si m parèt, sa pral pi di pou li toujou. Bondye beni w wi. Sa pral pi di pou li. Se ou li ka menm tiye tèt li menm. A nos jours, m poko janm pale avè l. Men m ap kreye yon fason kanmenm pou m rive sou li. Byeneme m yo, tèm k ap trete an, li pou mwen menm avèk ou. Nan konklizyon an, eseye pou jwenn yon temwayaj nan dènye jou a. M ta di ansanm avèk sèvitè k ap preche nan dènye jou an, bay sèvitè a ki t ap preche avan nou antre nan louwanj, dekwa ke pou kapab pou moun Bondye fè gras yo, si gen papye wi, si gen papye, pou moun Bondye fè gras yo, pou yo kapab jwenn tan pou yo temwa. Men jou sa m pa kwè gen moun k ap prese pou y al lakay yo bonè. Zanmi m yo, mande mèt jaden an pou l kapab wouze pyebwa pa w la. Mande mèt jaden an pou l fè yon lapli tonbe pou ou. Ou menm ki te santi ou te kòmanse pèdi liy, ou pa ka priye, fèy ou kòmanse grennen. Sa pa pou sezon donn li ye, men se yon sezon de Se yon sezon sechrès. Eseye bay tèt ou yon garanti. Mwen menm, antanke sakrifikatè, mèt, m parèt devan w. M te ap pran pil tan pou m te pase akote, mwen pa t vle esplike w tout sa k ap pase andedan w. Salmis ki te chante, ki te di, Sonde m, Senyè, wè sa k nan kè m nan. Li te sèlman lage l nan men w, men l te fin konfese. Men jodi a, mwen menm, mwen, malgre w konnen m deja, men m chwazi esplike w ankò antanke yon sakrifikatè. M bezwen soti nan etap ke mwen ye a. Fon lapli tonbe andedan m. Padone tout peche mwen yo. Fon lapli tonbe andedan m pou m kapab retounen boujonnen ankò, paske tout premye fèy mwen yo tonbe. E ou menm ki te kòmanse donnen, ou santi ke e donn ou yo kòmanse ap pèdi, kòmanse ap fennen, pyebwa kòmanse fennen, y ap pral lage l nan dife, pa gen anyen k ap chape nan li. Mande Senyè a pou l voye lapli pou l tonbe andedan w, dekwa ke pou w kapab retounen konsève donn yo. Moun ou te priye pou yo ki vin a la repantans, fèt atansyon pou yo menm pou yo pa ta sove w menm pou al nan lanfè. Yo p ap ka gen tan pou yo ta kapab wè w tankou nonm rich la ki te di, Mèt, e Abraram, voye Laza vin tranpe dwèt li, pa ou p ap jwenn chans sa a. Sa se te yon mesaj pou mwen menm ansanm avèk ou, pou nou te kapab sispann fè sa ki mal e bay tèt mwen enpòtans paske m se yon bon grenn lakay Bondye. Mwen kite w la, senpleman rete trankil, rete anba dominasyon Bondye pou lè jou a rive. Ou pa bezwen bat men w, senpleman si w beni, ou mèt di amèn, ke Bondye beni w.